Ki diferans ki genyen ant rap e epap? Sa se yon kesyon yon zanmi te poze m sou WhatsApp, men m jis fè videyo an se paske m konnen gen anpil moun ki gen lakin sa tou ki ta renmen konnen ki diferans ki genyen ant 2 mo sa yo ki se rap e epap. E anpil fwa tou m konn tande anpil moun ap di epap kreyòl ki son tèm ki pa bon, ki pa bon mezanmi sispann li pa bon. E sa k fè mwen fè videyo sa jodi an pou m kapab eklèsi nou sou sa pou moun ki pa t konnen yo. Donk, si ou fèk pase sou chanèl sa, m ap envite w abòne paske chanèl sa nou pral pataje de videyo avè w k ap itil ou, k ap ede w avanse nan domèn mizikal la oubyen nan nenpòt domèn ke w ye nan vi an paske n ap fè videyo ki pou motive w tou. Men nou pral plis fokis sou rap, sou mizik, kote ke nou pral aprann ou kòman pou ekri yon tèks mizik, kòman pou ekri rap, kòman pou fè punchline nan tèks ou, kòman pou lè w ap pase sou yon mizik, e menm si te gen 20 moun sou mizik sa, pou se moun, pou se youn nan moun ki pi byen pase yo. Donk, si w pa vle rate tout bèl videyo sa yo, n ap envite w abòne ak chanèl sa ki se Aprann yon bagay anplis, jan w wè chanèl lan rele an. Ou p ap regrèt dèske w fè sa. Donk, e jan mizik lan di l lan, kisa ki epap? Nou kapab di epap li menm li se yon kilti. Donk, nou tout konnen kisa sa vle di yon kilti. Yon kilti, sa vle di li gen yon pakèt mòd de vi ladan l. Sa vle di epap lan li menm, m kapab di li gen yon pakèt eleman anndan l. Tankou n ap jwenn DJing, n ap jwenn graffiti, n ap jwenn break dance, e n ap jwenn rap. Sa vle di, rap lan li menm li se yon eleman anndan epap la. Men gen plis eleman toujou wi, gen yon pakèt lòt eleman toujou, men nou rete avèk sa yo paske se yo, yo se eleman de baz, se kòmsi depi w wè hip-hop, se plis de eleman sa yo pale. Donk, ki diferans ki gen ant hip-hop e rap, nou kapab wè l, nou tou wè l la, se klè, sa vle di, Hip-hop lan, li se yon ansanm, epi rap la, li se yon eleman anndan hip-hop la. Pou ki rezon nou pa dakò lè yon moun di hip-hop kreyòl? Donk, tèm nan, li pa bon. Pou ki rezon ki fè l pa bon? Paske hip-hop se yon kilti. M pa ka parèt Etazini pou m di hip-hop angle. Wè sa m di w lan, m pa ka parèt Lafrans pou m di hip-hop fransè paske hip-hop lan li pa gon peyi. Nenpòt kote l rive an, se toujou menm fason an y ap konpòte w. W ap konpòte w pou viv li. Si m kontre avèk yon chinwa ki nan hip-hop, m ap ka pale avè l avèk langaj hip-hop yo. M p ap bezwen konn pale lang li an pou m kominike avè l, afòs ke nou tout, nou toulède ap viv hip-hop. E sa m vle w konnen tou, ou kapab toujou yon rapè ou pa yon hip-hopè. Bon, m panse sa rete avèk sa, se yon lòt videyo pou m ta fè pou m detaye plis sou sa pou nou. Men m panse la n ap ka eklèsi. Men, fò m di nou tou, anpil fwa ou gen dwa pale epi w di, A, misye ap tande yon hip-hop la wi. Si w tande yon moun di sa, pa kouri di l li fè erè paske hip-hop se yon kilti, li pa gen dwa di misye ap tande hip-hop. Paske nan langaj teknik kilti lan, moun yo konn ap pale epi yo di hip-hop music. Depi w tande moun nan di w hip-hop music, la l ap pale de rap. Hip-hop se sa ou viv lan, rap se sa ou fè a. Rap se sa w fè pou fè lajan an, se li menm ou itilize pou fè kòb. Wè sa m di w lan? Pandansetan, hip-hop lan lè li se yon kilti, anndan l gon pakèt lòt eleman toujou. Ou ka fè kòb wi, men li rete yon mòd de vi. Wè sa m di w lan? Donk, si w tande yon moun ap pale, l di hip-hop lan, bon, swiv langaj li pou w wè si s on moun ki konn sa l ap di an. Si s on moun ki konn sa l ap di an, w ap dekouvri sa. Si l pa konn sa l ap di an tou, w ap wè sa atravè langaj li. Men, m vle nou konnen, diferans lan se sa. Hip-hop lan, se kilti lan, rap lan, se yon eleman ladan l. Donk, pou yon moun ou vin yon hip-hopper, w ap bezwen aprann de hip-hop, w ap bezwen konn kisa ki hip-hop, w ap bezwen konn prensip hip-hop yo. Wè sa m di w lan? Ou ka toujou DJ epi w pa yon hip-hopper. Ou ka toujou konn fè graffiti epi ou pa yon hip-hopper. Bon, nou klè sou sa. Donk, si videyo sa te fè w plezi, pa ezite pataje l. envite zanmi w gade l, tag yon zanmi w anba l ki ta renmen aprann yon bagay anplis, paske nou pral aprann ou yon pakèt bagay anplis. Videyo sa, pataje l, kòmante l, di m kisa w panse de epap, kisa w konnen de epap, kisa w konnen de rap tou, sa ap fè nou plezi paske nou t ap toujou renmen aprann yon bagay anplis tou. Ok, bye.